Bonjou, bonswa, mwen espere ke tout moun ki pral gade videyo sa nou anfòm avèk Jezi. Non sa ki se 12 Elize alyas Lèmisan, ke anpil moun konnen deja sou non ki jwe nan gwoup sa ki se Komedyen Lakay, men jodi a ki pap jwe teyat la, men nou gen jis yon prezantasyon e kèk moun ki bò kote nou. Nou gen avèk nou yon zanmi men m pa konn non l, e li k pral di nou kiyès li ye. Mwen gen avèk nou yon lòt demwazèl, se li k pral di kiyès li ye, paske m pap site non moun pou yo. Se yo k pou di dirèkteman ki non manman yo avèk papa yo te ba yo. Dakò? Mwen pase plas ansanm avèk mesye sa a, se li k pral di kiyès li ye, ki nasyonalite l, e kòman l fè nan mitan nou. Dakò. Bonjou, bonswa, non pa m se Rafael. E mwen se yon Brezilyen ki anvi aprann pale kreyòl. Non pa w se Rafael, donk se tout kote nèt se Rafael yo rele w. Sa di ni manman w Rafael, papa w tou Rafael. Tout moun rele m Rafael. Ou pa gen lòt ankò. Men m te di non m se 12 Elize. Èske Rafael sèlman w gen nan ak de nesans ou? Non, non, non. Non, prenon e non mwen gen se Rafael Ribeiro de Camargo. Fò w bay tout non, monchè. Mwen konprann. Ok, ou se kisa? Brezilyen? Mwen se brezilyen. Kòman w fè nan mitan nou la jodi a? Bon, paske mwen anvi aprann pale kreyòl. Ok. Sa vini rann ke mwen vini. Ou toujou vle bò kote Ayisyen? Wi, mwen vini gen anpil zanmi ayisyen nan zòn isi a. E chak jou mwen pale kreyòl avèk yo. Mwen pa manke pratik. Se sa. Pa gen pwoblèm. Ebyen, n ap sede plas la ansanm avèk bèl matmwazèl sa ou wè kote nou an. M p ap di non l, men se li k pral prezante tèt li pou l di dirèkteman kiyès li ye. Bonjou, bonswa, nan lè n ap gade videyo a. Non pa mwen se Etienne Darline e sou non atis mwen jwe se Dina, anpil moun konnen. E jodi a mwen kontan pou fè ti pale sa ansanm avèk komedyen nou, se Lòbisan. Se tou sa, bon. Nou gen anpil pawòl pou nou pale. Nou mèt rete swiv videyo a, men distans sa n ap pran yon ti poz mizikal e aprè sa n ap tounen pou rès kesyon yo. Yon ti poz mizikal, men mentnan nou pral poze de kesyon pou n pale ansanm avèk Rafael ki di li se yon Brezilyen, men nou menm nan mitan nou gen se de Ayisyen, dakò, se sa k fè nou mete l nan mitan paske l pa de menm nasyon ansanm avèk nou, nou oblije mete l nan mitan. Rafael, kòm nou wè w pale kreyòl trè byen, dirèkteman, èske w kapab di nou konbyen tan w te pran pou w pale fason w ap pale a la? Bon, mwen pa vrèman ka di yon tan, konbyen tan pou mwen aprann pale kreyòl. Paske chak jou m ap aprann pale kreyòl. Sa vle di mwen poko fin aprann pale kreyòl. Men mwen ka di aprè 6, 7 oubyen 8 mwa, m pa sonje byen, mwen kòmanse ka konprann lè de Ayisyen ka pale kreyòl, epi mwen kòmanse pou kapab pou konprann sa y ap di, ou konprann? Ok, Raphaël, èske se tankou pa egzanp lè y ap pale, èske ou menm ou ekri yo oubyen ou di ou vle aprann li, se fè ke ou aprann li? Wi, mwen konn ekri an kreyòl. Pa byen tankou yon Ayisyen. Malgre gen lè yon Ayisyen wè jan mwen ekri, yo di, a, ou ekri pi byen pase Ayisyen, se sa yo konn di mwen. Men mwen pa kwè sa paske mwen pa t konn ale lekòl Ayiti. Sa vle di mwen pa t etidye Ayiti. Men mwen konn ekri kèk bagay. Mwen ekri byen, mwen ka di sa. Ok, paske m t ap travay yon kote, chak yon mo kreyòl mwen di, epi mwen te gen chèf travay mwen, li pran plim li, l al ekri l, epi l ap di m repete l ankò pou l ka ekri l, pou l ka konnen. Se sa k fè m poze kesyon sa a. Ok. Li bon, se bon. Men, Raphaël, mwen konnen ke ou gen yon madanm ki se yon Ayisyèn. Wi. Men kòman w fè, pa egzanp, èske se li menm ki aprann ou kreyòl oubyen èske se avan ke w rankontre avèk li ke w te pale kreyòl? Avan ke mwen rankontre avè l. Mwen kwè se poutèt sa ke nou vini ansanm. Paske mwen kòmanse pale kreyòl avè l. Mwen kòmanse flète an kreyòl. Mwen kwè se lakoz, se poutèt sa ke nou vini ansanm. Se ke pou te koutize l, se an kreyòl. Wi. Non, mwen fè deja. Èske nou gen timoun ansanm? Mentnan la li ansent. Sa vle di nou pral gen timoun ki ap fè dezòd lakay la. Ok, byen. Bon, m vini dirèkteman ansanm avèk tip de kesyon ke mwen menm pèsonèlman ke m vle poze w. Byen ke w gen yon madanm ki se yon Ayisyèn, men èske w pa santi nan li menm li gen ti difikilte pou li fonksyone ansanm avèk ou? Kòm le pli souvan nou toujou pale de rasism, men èske w pa rejwenn sa yo bò kote pa l oubyen èske l pa rejwenn sa yo bò kote pa w? Èske, ban m yon ti detay. Bò kote pa l, nan li menm pèsonèlman, non. Men nan lòt moun yo, nan menm nasyon parèy li, wi, mwen te tande anpil kòmantè negatif. Men mwen, plizyè yo se kòmantè pozitif, ou konprann? Sa k negatif la, mwen jis inyore, mwen pa okipe. Menm si li gen dwa fè mwen mal, mwen jis inyore yo. E mwen kwè ke nan bò kote pa m, nan fanmi mwen, mwen asire w sa, non, li pa p gen okenn pwoblèm avèk kòmantè negatif oubyen yon moun ki mal gade l poutèt li ayisyen. Sa pa t janm rive avè l. Men, wi, nan brezilyen, ki se menm nasyon parèy mwen, mwen pa, kòman mwen ka di w sa? Sa ka rive li vini tande oubyen yon moun. Yon bagay, epi pale yon bagay negatif, ou konprann? Wi, sa ka rive. Mwen menm tou, nan fanmi l, tout frè l, sè l, yo toujou, yo pa gen okenn pwoblèm. M pa t janm santi nan yo kòmsi yo kont dèske nou ansanm, oubyen yo pa dakò, ou konprann? Yo sipòte nou, yo kontan. Yo di si w jwenn yon moun ki trete w byen, ki respekte w, yon bon moun, se sa ki enpòtan. Se pa koulè de po w oubyen nasyonalite ki enpòtan nan relasyon, ou konprann? M pa konnen si Darline gen kesyon, paske mwen m tèlman chaje kesyon, m oblije pran. Lè m pran ti espas la, se jis si Darline ap di yon bagay pou m ka lese l di l. Non, paske mwen m chaje kesyon pou m poze w. Ou ka gen plis menm genyen. Oparavan ou te di ke ou t al Ayiti, se vre? Non, mwen te fè de blag. Eskize mwen, mwen te fè blag. Men èske w gen ide a? Wi, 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 anpil. Mwen te konn di sa souvan, men menm fanmi madanm mwen an, yo pa ankouraje m, paske yo di sitiyasyon politik peyi a kounye a la li pa, ou konprann. Tout moun konnen. Bon, antouka, men pi devan, si Bondye vle, paske menm si kounye a la, Ayiti a, jan yo konn di, li danje pou lè moman la, menm si li pa t danje, mwen poko ta gen posiblite pou m al vizite Ayiti, paske mwen deja di madanm mwen ansent, sa vle di kounye a la mwen gen lòt priyorite pito. M pa ta vwayaje, ou konprann, paske lajan la li yon ti jan fòk ou gaspiye avèk sa ki vrèman enpòtan nan vi a la, ou konprann. Men pi devan wi, nan fiti, evidaman, mwen pral vizite Ayiti kanmenm. Ok, se jan di nan fiti. Se ke fiti vle di kisa pou ou menm? Nan fiti, sa ka rive, ka vini aprè. On bagay k ap vini aprè, wè. 4 an oubyen 6 an, 7 an, m pa konnen, men sa gen pou rive, konprann? Ok, dakò, se byen. Raphaël, mwen kontan ap pale ansanm avèk ou jodi a. Pou mwen, m panse se yon gwo eksperyans pou mwen, paske nou pa gen abitid pale. E m sonje m te rankontre w, sa fè, bon, m pa ka di enimere nonb de fwa ke nou rankontre, men plizyè fwa nou gen pou n fè yon ti pale, sa pa janm jwenn posiblite pou nou fè sa. M panse vandredi a m t ap fè yon ti pale avèk ou, epi w te di wi, li nòmal, ou pa gen pwoblèm, m rele w nenpòt lè, ou toujou prè pou mwen, an sans ke pou fè ti pale avè m. M ap toujou rete nan menm kad la. W ap fonksyone ansanm avèk yon fi ki se de menm nasyon ansanm avèk mwen. Yo toujou di, nan Brezil, sitou, si yon Ayisyen vin pran yon fi ki se yon Brezilyèn, pa egzanp, li kapab sibi de chòk lòt Brezilyen. Èske w ka ban m yon ti eksplikasyon de sa? Tankou si nou, mwen menm, pa egzanp, m se yon Ayisyen, m al pran yon fanm ki se yon Brezilyèn, pa la swit m ka sibi kèk chòk. Èske ou ka ban m yon ti eksplikasyon? Chòk de. Petèt fi a ka gen mari, yeah, petèt fi a ka gen mari, mari l touye m, oubyen fanmi m ka pa dakò, fanmi m touye m. Èske ou ka ban m yon ti eksplikasyon? Bon, pou di verite, pou fanmi touye nèg la, mwen pa t janm tande istwa sa. Mwen konn tande nan bouch Ayisyen souvan ke sa konn rive, egzanp, gason ayisyen koze avèk yon fanm brezilyèn, epi fanm brezilyèn, kèlkeswa li gen mari oubyen èks mari, nèg la toujou jalouzi, li vini pran Ayisyen la nan batay. Nan sans li vini goumen avèk Ayisyen, Bon, pafwa oubyen pa menm goumen, li touye. Wi. Men, mwen menm, mwen poko janm wè sa, men sa mwen konn tande sou rezo sosyo, sa mwen konn tande nan bouch lè Ayisyen ki ap viv nan zòn isi. E si ou konn tande sa, sa vle di sa rive, sa te rive kanmenm. Konprann? Wi, si nou tande, sa vle di se yon bagay ki te pase, sa te rive. Men, mwen pa konn wè sa souvan. Mwen konn tande sa sou rezo sosyo yo, men mwen pa wè sa nan zòn kote m ye a, mwen pa wè sa, konprann? E, men wi, sa ka rive, li posib. Tèlman li posib ke li deja rive. Pa yon sèl fwa, men plizyè fwa sa te rive, mwen konn tande istwa konsa. Men nan fanmi fanm nan, mwen pa kwè li ta, pa gen anyen ki pa posib, ou konprann? Men mwen pa kwè sa ta rive kòmsi pou fanmi vini tiye nèg la dèske li ayisyen, dèske li nwa. Mwen pa kwè sa ta rive nan avèk fanmi non. Plizyè fwa avèk mennaj, ou konprann? Paske mennaj wi, li ka jalouzi. Mwen menm mwen pa konsa, gen moun ki paske brezilyen m ye, yo panse mwen dakò avèk sa. Non, sa se yon bagay, sa se yon krim, se bandi ki fè sa. Sa vle di se yon moun ki gen yon mantalite deja fini. Wè sa m ap di w la? Mwen pa wè sa tankou se kesyon de nasyonalite brezilyen. Menm si w ka di mwen konsa, men kiltirèlman, sa pi fò te ka rive nan brezilyen, wi mwen ka dakò avè w, men se pa tout, se yon bagay ki ra, sa ta men choke osi. Paske pafwa mwen santi kòmsi jan ayisyen yo pale, yo panse ke yo gen dwa mete nan tèt yo ke paske brezilyen m ye, ke m dakò avèk brezilyen ki touye lòt gason, poutan m pa dakò. Sa sa m ap di la, e majorite brezilyen yo pa dakò sa. Mwen ta renmen kite sa byen klè. Ok. Men, m ap raple m gen yon moun ki t ap rapòte m yon istwa, ki te di ke te gen yon jèn fi ki te ansanm ak yon patnè, paran l oubyen papa l pa t dakò, epi li te fè al pèdi jèn gason sa a nan prizon. Èske w pa ta tande yon istwa konsa? Mwen pa t tande sa a. E sa mwen sot di talè a, pa gen anyen ki pa posib. Sa se yon istwa ki posib, pa vre? Men, se pa yon bagay ou konn wè nan kotidyen, se pa yon bagay ou konn wè chak ane, se pa yon bagay ke ou konn wè, ou konn temwen sa, ou pa wè sa, ou konprann? Si ou tande, sa vle di se yon sitiyasyon, se yon ka ki rive. Men konbyen lòt ka yo ki egziste, ki pa rive, pa pi janm rive. Ou wè sa m ap di w la, se nan sans sa mwen di. Mwen, m pa konnen si mwen eksplike byen. Men si ou tande sa, m pa tande l, men si ou tande sa, sa vle di li te rive. Konprann? Mwen pa vle twòp foule w avèk kesyon mwen menm sèlman. Ou konnen Darline toujou bò kote nou, m toujou vle lèse plas avèk li paske l toujou, menm si l ap fè rezèv, m konnen l gen anpil kesyon pou l poze w. Menm si w wè l trè timid devan kamera a, m konnen l gen anpil kesyon pou l poze w. M ap lèse plas la. Ok, men èske se rèv pa w pou te gen yon fi ayisyèn ki madanm ou? Avan mwen konnen Ayisyen, non, se pa t rèv pa m. Men mwen te gen yon bagay diferan nan mwen ke kòmsi mwen te gen yon presantiman nan mwen menm deja ke mwen ta marye avèk yon fanm ki nan lòt nasyon, ke pa menm brezilyen. E pa paske m ap di brezilyen yo pa gen valè, non. Sa depan de chak moun. Genyen ki gen valè, genyen ki pa gen valè, sa ka rive, konprann? Men se paske mwen menm mwen pasyone de sa. Mwen pasyone pou aprann pale lòt lang. Mwen deja konn pale lòt lang yo. Anglè. Wi, sa vle di mwen te gen sa nan mwen menm, ou konprann? Epi, lè mwen vini kòmanse pale kreyòl, mwen vini kòmanse aprann kèk bagay nan kilti ayisyen, mwen vini, kounye a la, mwen vini konnen sa k bon, mwen vini pasyone, mwen vini renmen kilti ayisyen, mwen vini apresye, renmen tou fanm ayisyèn, konprann? Sa vle di mwen mete nan tèt mwen, mwen bezwen jwenn fanm ayisyèn pa m. Mwen bezwen gen prensèz pa m, konprann? Epi mwen vini develope sa nan tèt mwen. Men avan, mwen pa t gen rèv sa, paske mwen potko konnen sa, konprann? Mwen pa ka anvi yon bagay ke m pa menm konnen l. Èske w konprann sa? Ok, lè konsa. Men kòman w santi w nan fonksyònman ou menm ansanm avèk madanm ou? Ou santi ou jwenn tout atou yo? Wi, mwen jwenn tout, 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 100%. Pafwa l egzajere, li plis, plis pase sa m te bezwen an. Se sa mwen gen pou di. Wi. Kòman w fè santi li plis, kan ou konnen plis? Bon, avan mwen te konn imajine, lè mwen nan kay avèk yon moun, lè mwen marye, kòman mwen ta konpòte, kòman moun nan ta sipoze pou sa k bon, sa k pa bon pou mwen, ou konprann? Epi li vini konplete tout sa ki mwen deja imajine ki te ka bon, li, se sa li genyen pou ofri mwen. Epi, plis ke sa, li gen tout sa yo e plis. Se sa, ok. Ou wè sa m ap di? Nan sans sa a, wi. Sa w te swete ou jwenn yo, e ou santi w jwenn plis ke sa w te swete. Plis ke sa m te swete a, ou konprann? Èske se premye mennaj ou? Premye mennaj ayisyèn oubyen fanm? Èske ou te gentan gen deja te brezilyèn, te ayisyèn? Mwen te gentan, wi, mwen te gentan, mwen te gen eksperyans avèk lòt fanm yo. Men se premye fwa mwen jwenn yon moun ki nou mache ansanm tout bon, ki tèt nou ka mache ansanm, konprann? Mwen te gen lòt eksperyans, wi, mwen renmen, mwen damou, tout sa yo. Mwen anvi pou fè rèv mwen avèk lòt moun, ou konprann? Men sa pa t mache jan mwen te swete a. Sa vle di relasyon an vini pa mache. Lè l pa mache, mwen rete nan mwen, li rete nan li. Sa vle di relasyon la, li fini. Ou konprann? Men sa se premye fwa ke relasyon ap mache 100%, nan sans sa mwen vle di a. Men pandan ke w te gentan gen ex mennaj ki se swa brezilyèn, men ki konpòteman moun sa yo anvè ayisyèn sa ke w genyen nan men w jodi a? Bon, m pa renmen jeneralize, m pa renmen mete tout moun nan menm panye, men mwen ka di ke pifò, pifò, lè m di pifò sa vle di pi souvan, mwen wè nan fanm ayisyèn yo, yo plis, kòman fala, kòman m ka di sa? Manke mo pou pale kounye a. Non, non, mais assim, lè w eksprime santiman, ou konprann? Nan sans sa a, gen tou lè de. M pa ka pale mal brezilyen yo, ou konprann? Men yo plis, yo konn pran swen gason pi fò. Pi souvan al jwenn sa nan kilti nan bò ayisyen nan, ou konprann? Yo pi fò. Ok, m santi w pase deyò de kesyon m poze w la, ou sanble w pa t byen tande, oubyen pa t konprann sa m te di a. Ki konpòteman moun sa yo, tankou brezilyèn ke w te genyen yo, ki konpòteman yo anvè madanm ou aktyèlman? Èske yo gen yon movèz konpòteman, swa yo konn kwaze avè l, fi sa se madanm ou, epi yo pa ta vle l, oubyen yo pa t dakò l? Mwen wè pi fò, Mwen wè pi fò nan brezilyèn konpòteman yo pa ban mwen asirans. Si n ap pale de tankou w adolesan, ou poze, ou se yon moun ou pa anvi pou gen yon relasyon seryez. Kounya la nan brezilyèn ou ka jwenn plezi pi fasil, pi rapid nan kontèks sa yo, konprann? Men nan kilti ayisyèn, si w gen yon matirite, si w gen yon laj ki tonbe sou ou, ou vle mache avanse, Mwen kwè ke mwen vini ranke nan kilti ayisyèn li plis pou sa, ou konprann? Nan sans sa mwen di la. Èske ex mennaj ou pa jalou de madanm ou aktyèlman? Non. Èske yo pa jalou de? Non, non, non. Yo pa konn fè jalouzi? Ex mennaj, bon mwen pa gen yon sèl ex mennaj. Genyen ki gen dwa pa menm konnen si mwen mouri, si mwen vivan. Genyen ki, wi, genyen ki kòmsi mwen kwè li ka gade, paske mwen gen ti sè l, mwen gen lòt moun sou rezo sosyo, li gen dwa l ap toujou konnen kèk bagay. Ok, men pa gen okenn pwoblèm. Mwen, granpapa m, lè l mouri, mwen te al avèk madanm mwen nan lòt vil, kote vil granparan mwen yo rete. Epi lè m rive nan vil sa a, mwen gen yon èks mennaj. Èks mennaj vini, kòmsi li vini nan pretèks konsiderasyon poutèt granpapa m te mouri. Men mwen santi se yon fason li jwenn yon eskiz pou li ka vini wè m. Mwen santi sa, ok. Men ok, nou pa gen okenn pwoblèm. Ni madanm mwen tou, li pa jalouz, konprann. Li di non, dakò, li mèt vini. Epi li vini, li salye tout moun, tout fanmi m, tout fanmi m te deja konnen l. Konprann? Epi, nòmalman, epi li vini, li anbrase mwen konsa, li di, a, mwen tris pou ou. Epi, se fini. Nan moman sa a, mwen wè ni madanm mwen pa jalou, mwen ni èks mennaj pa gade mwen, pa gade madanm mwen kòmsi move jan, konprann? Sa pa t rive. Men se pa tout moun konsa, konprann? Ok, dakò. E n ap pran yon ti poz mizikal epi answit n ap retounen pou rès kesyon an. Ok. Èske tout pa egzanp, w ap viv avèk tout fanmi w pa bò isit oubyen manmi w papi w nan lòt vil? Manman m avèk papa m, yo rete ansanm nan menm kay. E nou rete nan menm riyèl. Epi fanmi mwen tankou granpapa, tankou ma grand-mère, yo rete nan lòt vil. Konprann? Tonton, kouzen, yo rete nan lòt vil. Ok. Konbyen frè w gen? Konbyen frè? Mwen gen yon ti frè, e mwen gen yon gran frè, mwen gen yon gran sè. Ah, ok. Men nou senk pitit? Wi, gran sè mwen deja marye, e gran frè mwen osi deja marye. Ah, ok. Enpòtan. Bon, mwen kontan e nou te oblije fè ti poze w kesyon, e sitou pou nivo rasism, se sa ki plis pwoblèm mwen. Paske gen nan travay ou konn w ap travay, fason ke Ayisyen an travay avèk fason ke Brezilyen an travay, pafwa w santi li bay Ayisyen an ti pwoblèm pa rapò ansanm avèk fonksyonman ni, oubyen li menm pa rapò avèk fonksyonman l. Swa Ayisyen an ka fè sa l ap fè a pi byen ke Brezilyen an, epi Brezilyen an santi l gen pwoblèm ansanm avèk Ayisyen an pou sa sèlman. Èske w ka esplike nou menm tandans sa a, èske pèsonèlman ou genyen l, oubyen èske w gen pwòch ou oubyen ki genyen menm sans sa? Paske gen anpil Brezilyen ki konn bay Ayisyen pwoblèm paske y ap travay pi byen pase yo. Mwen pa t konn travay avèk Ayisyen nan menm konpayi, paske mwen travay pou kont mwen. Mwen gen yon atelye kote ke mwen fè mèb. Men mwen konn tande nan bouch ni Brezilyen ni Ayisyen, wi, gen kèk diferans ki ka rive. E sa rive toulède, sa ka rive youn ki ka vini pa renmen lòt, oubyen tou sa ka rive yo ka vini zanmi, youn aprann avèk lòt. Sa depan de kòman ou konpòte w e si ou prè pou w ka aprann sa ke w poko, petèt ou poko konnen. E nan toulède, konprann? Ni Brezilyen ni Ayisyen. Sa ki te rive avè m ke yon eksperyans ki petèt li pa t bon pou mwen, sa te rive avè m, mwen vini twouve sa pi fò nan kilti ayisyen. Lè mwen vini negosye kèlke choz avèk yo nan sans, yon egzanp, ou rele m, fè randevou avè m, vini lakay ou a, m pran mezi, ou di m bezwen fè yon pi, yon armè, epi mwen pran mezi a, mwen kalkile konbyen kòb mwen ka fè l, mendèv, epi mwen fè w konnen konbyen kòb. Mwen jwenn sa, toulède gen sa wi, mwen vle kite sa byen klè. Men, pifò sa konn rive Ayisyen, yo toujou, lè mwen di pri a, yo toujou sezi, yo toujou di non li twò chè, yo pa dakò, yo toujou gen anpil sa pifò nan Ayisyen. Sa se yon bagay ke mwen vini jwenn. Men se pa tout Ayisyen. Gen Ayisyen lè yo di, a sa se 200, ban mwen 200 goud pou sa, yo di ok ou mèt fè l, m ap peye w 200 goud. Ou konn 200 goud? Men se paske w pale de 200 goud, tandiske kreyòl la pa sèvi a 200 goud, Raphaël. Ou touye m la atè. Ayisyen nou la pran 200 goud. Paske se kreyòl m ap pale. Ah, ok, byen. Li tou ba nou kreyòl valè. Ok, byen. M pa ka di ewo, m pa ka di dòla, e goud, m pa konnen. Men kòb pa w la pa ewo, pa dola, se reyal. Se reyal. Ok. Wi, 1000 reyal. Ok. Wi, zanmi, sa ap koute w 1000 reyal. Ok. Sa ka rive yo di, zanmi, ou ka fè yon deskont pou mwen, men sa konn rive, èske mwen ka imite? Non, wi. M pa vle ensilte, minimize, non, se imite m ap imite nan sans komedyen. Yo di, oh, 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 tout sa? Raphaël, ou pa zanmi m non? Oh, oh, 1000 reais pou sa? Ah non, li chè. E konsa yo pale avè m. Epi mwen rete konsa. Oh! Tèt chaje men. Kèt. Mwen jwenn li. Ou jwenn. Epi mwen di, ta, ann reflechi, m ka fè 900 reais pou ou. Oh, nèt non. Li toujou chè, Raphaël. Ou pa zanmi m? Ok. Ou rele m zanmi m kounye a 900 reais, non, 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 non. Sa mwen jwenn pi fò nan Ayisyen. Ok. Gen kèk Brezilyen ki fè menm bagay la. Se tou lè de, men Ayisyen nèt, Ayisyen nèt. Men sa m di w la? Sa nan nou. Sa nan nou paske nou. Lè yon Ayisyen pa fè m sa, mwen toujou sispèk Ayisyen ap fè sa avè m. Paske m konnen majorite yo toujou fè l. Epi lè gen yon sèl grenn ki pa fè l, mwen sezi. Pou byen di w, gen ladan yo ki viv an Repiblik Dominikèn, yo pa fè l. Yo pa fè l. Dominiken, ou byen pale. E sa m t ap pale, wi. Dominiken yo. Paske gen ki viv Sendomeng, depi w di tan, tan. Wi, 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 wi. Ayisyen ki t ap viv Sendomeng, yo pa fè sa. Nou santi sa. Ou konprann? Nou gen sa lakay nou, se kilti pa nou. Pa egzanp, nou renmen bay pri. E pa mal m ap pale mal non, mwen jis eksplike sa mwen konnen. Dakò, dakò. Sa li nan nou, nou renmen bay pri. Wi, wi. Paske lakay nou, nòmalman, yon sèl kote nou pa bay pri. Se sa ki tou takse, pa egzanp, ou konnen dirèkteman lye sa ki se makèt, ou al achte nan makèt, li tou gen ti pri a ladan l, ou konnen la ou pa ka bay pri. Mwen sonje premye fwa sa te rive avè m, paske mwen menm mwen pa janm kite yon blokiz nan tèt mwen kòmsi a mwen pa nan negosye avèk Ayisyen ankò paske men jan yo konpòte, men jan yo negosye, mwen pa janm mete sa nan tèt mwen non, paske okontrè tou, lè yon Ayisyen vini jije m paske m brezilyen, ah brezilyen men sa yo fè, men sa yo fè, non men mwen pa yo, mwen se mwen menm, konprann, mwen responsab avèk pwòp tèt mwen. Wè sa m di li? Fòk ou vini gade pou wè, fòk ou vini konnen mwen pèsonèlman. Mwen menm tou, mwen pa mete nan tèt mwen men jan Ayisyen yo ye, m pa menm konnen w. Non, m ap vini gade kiyès ou ye pèsonèlman. Se konsa m panse, konprann? Sa vle di, mwen toujou fè travay pou Ayisyen, nenpòt Ayisyen vini rele m, m ap toujou fè randevou avè w. Nòmalman, menm si 70, 75 pousan ap vini lè mwen bay pri, yo toujou fè yon ti eskandal, yo fè tèt mwen cho, pa gen pwoblèm. Mwen sonje paske m deja abitye, paske mwen konnen li gen dwa se nan kilti peyi w, konprann? Men mwen vini, mwen sonje premye fwa sa te rive avè m, mwen sezi. Pou mwen, sa te yon ensilt, sa te yon mank de respè. Epi mwen kòmanse pale avèk mesye a zanmi m. Bon, paske mwen di, li di konbyen kòb pou fè sa, pou fè sa, avèk de tiwa, avèk yon sèl pòt, bay, nan koulè blan, epi mwen di, 400 reais. Oh, 400 reais, monchè, oh, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Mwen gade reyaksyon mesye, epi mwen di, zanmi m, ban m di w pawòl. Si w pa dakò pou peye 400 reais, ou pa gen dwa pou imilye pri m. Ou pa gen dwa pou imilye m. Ou sipoze pou di, ah, Rafa, mèsi pou enfòmasyon, men 400 reais mwen pa gen posibilite pou. Si w te ka fè pi ba pri, petèt ann pale sou sa, oubyen pou mwen peye chak mwa, konprann? Se pou w pale konsa, non pou w pale nan sans kòmsi. Pri a twòp. Non, ou gen dwa di, ah, Rafa, eskize, men se fason de pale. Se kòman ou pral di pri a twòp, ou konprann? Raphaël, kòm w ap viv Brezil, ou se yon Brezilyen, nòmalman mwen menm mwen se yon Ayisyen. Èske ou kapab ban mwen yon ti detay an plis? Ki diferans daprè ou menm, byenke ou poko al Ayiti, ki diferans pa egzanp de sa ke w konnen paske ou toujou ap swiv kad yo, ou toujou ap swiv nouvèl, ou toujou ap swiv yon pakèt bagay o nivo de Ayiti. Nan ti sa ke w ap tande, ki diferans ou ka fè pou nou antre Brezil ansanm avèk Ayiti? Mwen wè ke E toulède gen sa k bon, toulède gen sa k pa bon. E sa mwen ka di ke mwen menm tankou brezilyen, fòk mwen aprann, fòk mwen gade sa k bon pandan m ap fonksyone avèk Ayisyen. E ou menm tankou Ayisyen tou, ou dwe gade se yon chans ou genyen dèske w ap viv nan Brezil. Fòk pa fokalize twòp sou sa ki negatif, wi w ap toujou jwenn sa, men fòk fokalize sa ki pozitif, sa k fè vini amyore w tankou moun pèsonèlman. Ou konprann? E m pa konnen si se nan kesyon la ou vle pou mwen bay yon egzanp. Ou kapab. Men se yon konsèy mwen gen pou bay. Bon, egzanp, komantè, fòk mwen pridan, ou konprann? Mwen pridan nan komantè paske mwen pa vle minimize ni youn ni lòt. Men nan sa mwen konn gade souvan, se sa mwen konn wè, mwen vini wè yon diferans, pi gwo pwoblèm mwen wè ki genyen antre Brezilyen avèk Ayisyen, se nan sans ou sot di talè nan lòt, pa konnen si se nan menm videyo oubyen nan lòt videyo a, nou t ap pale ke de jalouzi, gason brezilyen vini touye gason ayisyen paske li jalouzi pou madanm li. Eskize m. Mwen ka fè yon tès. Dakò? Mwen ka ale nan lari deyò, mwen ka koze a yon fanm, mwen ka pale avè l, mwen ka di l bèl, mwen ka di mwen renmen cheve l, mwen renmen bouch li, mwen ka pale tout sa mwen vle avèk respè. Mwen asire w, menm si li gen mari, menm si li marye, pyès moun ap tiye m. E se pa paske mwen brezilyen non, se paske gen yon bagay. Lè w rive, lè w vini apwoche yon fanm pou koze l, pou pale avè l paske w gen enterè, e premyèman, fòk ou respekte espas li. Egzanp, w ale nan makèt, ou wè gen yon fanm ki ap achte, ou menm nan makèt w ap achte. Mwen tankou brezilyen, si mwen gen enterè nan yon fanm, mwen ta jwenn de seri de fason pou mwen vini konnen l, men san flète l. Li menm li pa ta rekonèt se flète m ap flète. Ok, wi. M ap vini tankou yon moun nòmal, m ap mande l yon enfòmasyon. Eskize m, nan ki kote mwen ka jwenn sa? Oubyen si se yon kesyon ke pi souvan nou konn wè ke fanm li pi fò pase gason, mwen ka itilize sa tou pou vini pale avè l.